Te gen yon nèg ki te konn rakonte istwa, fò n ta di w sa. Mesye, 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 mesye! Non, se pa istwa m vin rakonte jodi a, se yon zen m vin ban nou. Imajine, m sot yon videyo gen plis ke 24 è de sa, fò n ta di w sa. Ou imajine konbyen moun ki gade videyo a pandan m ap pale avè w la? 100 moun sèlman. Ann gade, men videyo sa. Si se klike w klike sou sa, ti manèt sa w ap gade la, w ap gade videyo a san YouTube pa rekonèt ke w te gade l. Paske w nik klike sou ti ikon sa pou w gade l. Or, w ap gade men videyo a, ou klike sou sa ki ble a la, link lan, epi li ouvri pou ou, ou gade videyo a, YouTube ap konnen ke w gade l, ou bay nèg foto a lò. Men banm resoti ankò pou m remoutre w pou w ka wè kòman lè w ap bay love la kòman pou w bay. Men videyo a, ou klike sou sa ki ble a la, link lan, epi li ouvri pou ou, ou gade videyo a, YouTube ap konnen ke w gade l, ou bay nèg foto a lò. Donk, poukisa m fè ti videyo sa a, spesyalman pou fanmi Atomy ke m ap sèvi depi tanto 5 an. M reyalize anpil bèl videyo pou nou. Mwen ban nou love, mwen pa jwenn li back. M te plenyen deja, m te rele anmwe nan yon videyo. Men jodi a m vini, se pa anmwe m vini rele, men m vini pote enfòmasyon pou nou. Donk se pa san rezon. Nou pa ka 300 mil Ayisyen k ap fè Atomy. Mwen menm m ap reyalize videyo pou nou depi konbyen ane? Pou m pa ka gen yon 10 mil nan nou ki abòne avè m. Dènyèman m te sezi lè m verifye avèk YouTube, m wè m gen prè de 250 moun sèlman nan Atomy ki abòne avè m, alò ke m ap sèvi yon kominote 100 mil moun, 200 mil, 300 mil Ayisyen. Donk m fè ti videyo sa jodi a, se pou pèmèt nou aprann, voye l bay moun teknoloji a kite. Se pa fòt nou, paske menm mwen menm gen de bagay m bezwen fè sou konpitè, se pitit mwen m mande ki ede m, ki fè l pou mwen. Donk se pa yon pwoblèm si w pa konnen kòman pou w abòne, si w pa si ke w abòne, mande yon jèn, mande pitit ou, mande, di gen mesye sa k fè videyo, m ta renmen abòne a chanèl li, m pa konn si m abòne, l ap moutre w kòman pou w abòne. Si yon moun ap travay pou nou, l ap ban nou love, fò nou ka ede l nan love la tou mezanmi. Li ap ankouraje l, lè sa l ka soti plis videyo toujou, l ka fè plis pwodiksyon pou. Alò 3000 istwa m gen nan tiwa mwen gen pou m rakonte nou la, kòman n ap fè, kòman n ap fè tande yo, kòman n ap fè wè yo si nou pa ban m love epi pou nou resevwa love nan men m, si nou pa fè YouTube ban m love, kòman m ap fè sa?